Salut, byenvini sou chanèl Jex Prodz la. Mèsi paske w aksepte gade videyo nou yo. Abòne w ak chanèl la si w poko fè sa, kòmante videyo nou yo epi pataje paj la si sa enterese w. Jodi a nou pote pou ou 5 peyi ki pi piti nan mond lan. Si w vle konnen plis detay de peyi sa yo, fè ti chita epi gade videyo a jis nan fen li si w vle konn plis bagay de peyi sa yo e ki kantite moun k ap viv nan yo. Senkyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Tavalu. Peyi sa twouve l nan mitan Oseyan Pasifik la, li gen yon sipèfisi de 26 kilomèt kare e yon popilasyon ki evalye a 11 807 abitan an 2020 selon klasman Forbes yo. Katriyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Nauru. Se yon ti zile ki twouve l ann Oseyani. Li gen yon sipèfisi de 21 kilomèt kare e yon popilasyon ki evalye a 10 832 abitan an 2020. Twazyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Jibralta. Li se yon tèritwa britanik ak yon sipèfisi de 6 kilomèt kare e yon popilasyon de 33 690 abitan. Dezyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Monako. Peyi sa twouve l an Frans e li gen yon sipèfisi de 2,02 kilomèt kare ak yon popilasyon de 39 272 abitan selon klasman Forbes yo an 2020. E premye peyi ki pi piti nan mond lan se Sealand. Se yon mikwo-nasyon e li twouve l a 10 kilomèt de peyi Angletè. Peyi sa gen yon sipèfisi de 510 kilomèt kare e li gen yon popilasyon ki evalye a 27 abitan. Mèsi paske ou te aksepte rete gade videyo nou yo jis nan fen li. Pa bliye abòne w ak chanèl la si w poko fè sa, kòmante videyo a pou di kisa w panse e si w konn yon sizyèm peyi ki pi piti ou va di sa nan kòmantè w yo. Epi pataje videyo a si sa enterese w pou lòt moun kapab konnen plis de sa. Mèsi a tout moun, babay.